An 2005, an uityèm de final, Arsenal Real, se premyè fwa yo ta pral rankontre, se dènyè fwa tou. On sèl fwa yo rankontre, an 2005, Arsenal t al bat Real nan Bernabeu a 1-0, se te Thierry Henry ki te make gòl la. Epi lè yo retounen an Angletè, Real Madrid t al fè 0-0, Real Madrid elimine. O Bernabeu, Madrilèn yo, se te Juan Ramon Lopez ki te meyè ke ekip anglèz la. Te gen Beckham, lè sa bèl ekip Real Madrid la, te gen David Beckham, gwo Ronaldo a, Roberto Carlos, Guti, Robinho, ou ankò Raul Gonzalez Blanco, yo te merite mye, men bagay la, desten yo te vire do ba yo. Imilyasyon sa l te pwovoke la, chit galaktik la, Zinedine Zidane te nan ekip sa. Alò, jwè Casablanca, li pa t janm revu la an Ewòp sou mayo Real Madrid. Zidane te tou ale. Alò se, nou kapab di la an un mot, an 2006, se Arsenal ki te kraze galaktik Real Madrid la.